Ah, se Mèt Wilnick Ténor. Jodi a se 20 jiyè 2025. 4 jiyè ki fèk pase a, Kongrè te apwouve yon bill ki rele The Big Beautiful Bill. Mwen m pa rele bill sa The Big Beautiful Bill, mwen rele l yon bill ki kont imigran e imigrasyon. Paske li gen anpil pwovizyon ladan li ki kont imigran. Pou egzanp, avan lwa sa te pase, lè ke yon moun t ap fè demand azil, li te gratis. Men kounya, lè ke w ap voye aplikasyon azil ou ale, ou sipoze voye l a 100 dola. E pandan ke aplikasyon sa ap pending, chak ane, ou sipoze voye 100 dola bay USCIS. Now, pou ka travay sou azil lan, avan lwa sa te pase, kat travay sou azil yo te gratis. Men kounya, si ke w ap voye aplikasyon kat travay ale sou azil lan, li vini 550 dola. E lè ke w ap renouvle kat travay sa, ou sipoze voye aplikasyon pou renouvle l lan ale avèk 275 dola. Ou sonje, avan lwa sa, yon moun ki pa t gen kòb e yon moun ki t ap jwenn èd gouvènman te gen dwa voye aplikasyon USCIS yo ale avèk yon fee waiver, fè demand pou yon fee waiver. Men kounya pa gen fee waivers ankò. Si ke ou pa gen kòb pou aplikasyon an, ou pa menm bezwen voye l ale menm paske USCIS p ap menm gade l menm. Now, pou pwogram imanitè yo, ou sonje pwogram Biden nan, ou pa t bezwen peye yon frè pou te voye aplikasyon ale, men kounya, pou si ke yon moun, si ke yon peyi, prezidan an vin apwouve yon pwogram imanitè pou Ayisyen, frè a kounya se 1000 dola ou sipoze voye ale avèk aplikasyon an. E kat travay, si w antre pa pwogram sa, ou sipoze voye, si ke w ap fè demand kat travay ale, ou sipoze voye aplikasyon kat travay lan ale avèk 550 dola. Pou TPS, sonje ke lè ke yon moun t ap voye aplikasyon pou TPS ale pou premye fwa, yo te just voye l ale avèk 80 dola, 50 dola pou aplikasyon an, 30 dola pou biometrics, anprent. Men kounya, si ke yon moun ap fè demand pou TPS, ou sipoze frè a se 500 dola. E pou kat travay pou TPS, se 550 dola. E 550 dola kounya, menm kat travay pou TPS, se chak ane. Chak ane l ap ekspire. So, lè ke, pou premye fwa, se 550 dola. Lè ke w ap renouvle kat travay pou TPS, se 275 dola. Bill lan gen anpil lòt pwovizyon ladan li ki kont imigran e imigrasyon. Nan lòt videyo, m ap bay plis detay. E ou konnen, si ke w bezwen mwen.